avèk ou nan maryaj pou yon bèl lavi pou tout tan. Mwen fè w pwomès sa yo o non de Jezi. M toujou wè w sou katye a wi. Bon, m tou m toujou wè w sou katye a, men ou konnen, akoz m pa abitye ansanm avè w, m pa ka salye w, m pa yon moun ki renmen salye moun. Non, m pa gen pwoblèm sa non, bon okontrè m pa gen okenn ti zanmi sou katye a. Yon sèl ti zanmi m te genyen, akoz ti mesye t ap bay pwoblèm, m te kite zòn nan. Ah, menm mwen m pa gen zanmi tou non, m te byen bezwen ti zanmi, men malerèz, zanmi yo tèlman pa bon kounye a la, mwen fè yo konfyans apre sa, yo trèt. M dakò ak sa w di a. Men verifye mwen aprè. Yonn gen 3 devan l, yonn gen 2 devan l. Pa bezwen al verifye non. Pinga. Wi. M panse lè lanati ap deside, ni mwen ni ou, nou pa ka kanpe anfas. Paske lanmou pa janm gen baryè. Pa bliye si gen kote pou ou antre se ou k ap deside, gen moun k ap antre nan vi w tou se ou k pou deside. Hey, demwazèl. Bonswa, kòman ou ye? M pa deranje w silvouplè? Non, ou pa deranje m, pa pwoblèm. Bon, bon m di nou. Ou rekonèt mwen? M pa rekonèt ou, men m toujou wè w sou katye a. Ebyen, ou rekonèt mwen kanmenm paske m sou katye a. Bon m di nou, non pa m se Linda. Non pa m se Christelle. Kiyès la? An pa se Barthélemy. On pi bèl aplodisman ankò. Ah ok, apre sa m toujou wè w sou katye a wi. Bon, m tou m toujou wè w sou katye a, men ou konnen, akoz m pa abitye ansanm avè w, m pa ka salye w, m pa yon moun ki renmen salye moun. Non, m pa gen pwoblèm sa non, bon okontrè m pa gen okenn ti zanmi sou katye a. Yon sèl ti zanmi m te genyen, akoz ti mesye t ap bay pwoblèm, m te kite zòn nan. Ah, menm mwen m pa gen zanmi tou non, m te byen bezwen ti zanmi, men malerèz, zanmi yo tèlman pa bon kounye a la, mwen fè yo konfyans apre sa. M dakò ak sa w di a. Men verifye mwen aprè. Yonn gen 3 devan l, yonn gen 2 devan l. Pa bezwen al verifye non. Pinga. Wi. M panse lè lanati ap deside, ni mwen ni ou, nou pa ka kanpe anfas. Paske lanmou pa janm gen baryè. Pa bliye si gen kote pou ou antre se ou k ap deside, gen moun k ap antre nan vi w tou se ou k pou deside. Of course! M dakò sa. E se pa lanati k ap pote l ba ou. M dakò sa. Men èske w konnen tou chak moun k ap viv gen yon desten? Wi, m konn sa. Èske w konnen w pa konn destine, pa vre? Mwen konnen m pa konn destine, wi. M santi w se yon moun ki te brize. E kite m di w. On pi bèl aplodisman ankò. Waw! W ap ranje l Maes? Maten an, Maestro li fè chwa de sè Rebecca Nadège. Se yon ti zanmi, yo tout trayi m. Sa yo trayizon yo trayi m. Y ap taye zèb anba pye m. M di a, m prefere m jis santi m alèz zanmi a, m pa nan zanmi e telefòn mwen k zanmi m. Non sa pa anyen, konnen, kòm e de jèn fi nou ye nou sou katye a, nou ka zanmi, m p ap trayi w. Zanmi m nan li pa trayi m non, li te trayi m. Sa k te pase? Ti mesye yo ki t ap bay pwoblèm epi. Mwen menm, ti mesye, kote m te ye nan zòn anba, ti mesye te konn ap ban m pwoblèm tou wi, m vin la, m te alèz a yon seri ti medam, oh, gen youn ki menm ki pase pran mennaj mwen lan menm, trayi m. M di a, m jis poze m. Ebyen m p ap tèlman rete non, kòm m sou katye a, m sou katye a, n a pale. Enben ok. Dakò. Fè pridan. Dakò. M se sèl doktè ki prè pou repare tout erè petèt yon frè m te fè. Kè brize pa gen gerizon. Ou ka gen yon maladi men doktè geri l men kè brize pa geri. Li ka geri. Non. Ou sonje talè w te di m ke gen bagay ki enposib? Ebyen, m panse m pral fè sa k enposib la posib. Bondye. C'est sûr. Bondye. Bon, m pa Bondye menm, se paske li kreye nou a limaj li, e se lwa li sanble, sa di nou gen kapasite Bondye nan nou. M panse gen bagay nou ka jere. Maestro te kòlèt. Se timid. Li t ap ekri w sou Messenger. Se pa sa yo di non. Lèt maestro te ba w. Gen afè li ankò? Non. Pa gen lèt la ankò. E. Aprè Jenès. M ta renmen maestro li eksprime li pou sè Rebecca devan tout moun kòman li vle angaje l avèk li pou yo antre nan maryaj byento. Maestro, tan se pa w. Mèsi pastè. Bondye beni nou. An out, sa m ka di w, ban m yon ti chans sèlman pou m gen Wow! nimewo Ou jis wè m chita la, w ap pase, ou gentan ap mande m ti chans. E pou moun ki pa konn nou, e se Laventure Wilkens, m se twazyèm pitit manman m, e nan 7 pitit. E avan sa. Premye fwa maestro pale nan mikwo legliz la. Premye fwa. E pa vre Shekina? Nou janm wè maestro pale? Premye fwa. Wi, l ap pale pou ou. Pa kriye non, pa vin kriye la. E ti pastè ta. Silvouplè. Se sa k ap pi enpòtan. Kisa? Paske m panse sa se yon okazyon lanati ban nou, ann pwofite l. Bon. Paske ou pa konn sa vin avè m. Ou fè m tou so ale. M dakò. Mwen menm tou, se yon bagay m pral regle. Men, avan de pati, ka ban mwen yon. Non. Mwen te di w sa deja, m p ap kapab. Kote kote TTP production nou sekoure li nou vin jwenn li TTP production maestro pran ekip la pou fim avèk yo. E mwen di pastè mèsi e pou sa. Yon gran mèsi tou ak TTP production n ap avanse. Bon yo vin ede w. Pa gen lanmò men. Bon ekip wap vin ede w. Kòmsi yo ap fè kri a tou. Se yon konkou kriye. Mwen di yo mèsi paske yo vin reprezante m la. Mwen di gwoup dam nan mèsi paske yo te chante. Gen lòt gwoup ki t ap vini men malerezman. Kisa m dwe fè pou m gen sèlman nimewo telefòn ou? Anyen. Menm jan w te wè m nan, ou ka pa pase w ale. E si l posib, ou gen dwa pa salye m nan lari ankò. M prè pou m met ajenou Ou serye la? Sensèman. Tou ban m yon ti men pou m leve dakò, silvouplè. Se yon plezi pou mwen. Mèsi, mèsi. Linka, silteplè. Mèsi davans. Non. Mèsi. Pa fè m, pa fè, pa fè m fè kòve, dakò? Non, pa gen kòve, silteplè. M konnen ou ka fè sa pou mwen. Je t'en supplie. Mèsi. M di yo mèsi, espesyalman parenn mwen, Pastè Bernard. Ah, ou gentan gen parenn? Ah, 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 Bernard, gen sa maryaj la parenn. E m di yo mèsi. E kounya la, m pral pale pou prensès la. M sonje yon lè, lè nou te nan ti legliz lan anba. M di sa m pa renmen moun nwi m. Janti de ta part. Dakò? M ap ba w nimewo a pa nwi m. Si m pa rele w pa rele m. M ap respekte règ la. M ta swete sa. Paske m kwè nan prensip. M ap fè sa. Bianca, yon dezyèm fwa. Mèsi. De rien. M ap mete yon lòt non. Sa se, non sa se chè. M sonje yon lè, lè nou te nan ti legliz lan anba. Ah, ti legliz la, te nan legliz ankò. E te gen yon bagay ki te pase. Te gen yon bagay ki te pase. M pa di jan li ye. Lè e pastè la lè sè Rebecca ta pral eskize m wi Love e ta pral batize epi yo kanpe yo di èske ou gen mennaj li di wi li di kiyès li di maestro epi lè pastè poze kesyon li di non sa te fè l mal men jodi an o gran piblik. Mwen menm mwen di wi. Mwen konn non manman papa m ban mwen. Pa gen pwoblèm. Li gen tan se sa. Non sa m pa chanje l. Mwen renmen w anpil. Wè, mwen renmen w anpil. Pou jantiyès ou. Tout moun gen yon jantiyès. Sa pral depan de jan moun k ap vini an vini pou resevwa l. Bon, m dakò, paske jan moun nan vini m ap fè l konsa. Men m panse m ap vini an bon moun e an moun de byen e m ap fè prèv de sa ke m ye a. M ta swete sa. Sensèman. Pa bliye m fè w pwomès, m la pou m geri kè k brize a. Jan mwen te di eskiz a de, men an gran piblik, e Bekalòv, mwen di eskiz e pou sa k te pase. Kòman w rele ankò? Bekalòv. Bekalòv. Wi, Bekalòv. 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 Wi. E Bekalòv konnen m renmen l anpil e m ap toujou pou li. Li konn lanmou mwen gen pou li. Mwen di l mèsi tou paske li resevwa m nan lavi l. Mwen di fanmi an mèsi tou. Beka, merci, je t'aime. Ya, sè Rebecca. Ou pap janm ka geri kè m. Non. Kè brize pa gen gerizon. Ale pi fò. Mwen di pastè mèsi. Epi pou m di manmi mèsi. Ale pi fò Rebecca, mikwo a ba w. Mwen di manmi mèsi paske li toujou kanpe ansanm avè m. E pou m di TTP Production mèsi tou paske yo kanpe ansanm avè m. E Ken's Love. Kon sa w rele li menm? Ken's Love. Se love pou love. E kouzen. Mwen pwomèt ou m ap toujou renmen w, m ap toujou la pou ou. Ou pwomèt li. Nan sans. E m prè pou madanm ou. Men manman w la Rebecca. Mwen di manman w la. Ou prè pou madanm li. M dakò. E m pwomèt ou, doktè sa pral fè prèv la. E yonn nan meyè kadyològ ki genyen an amou. Vraiment? Sûr. On verra. On voit. Dakò. Manman Rebecca, ou te vle di yon pawòl? Ok. Alelouya. Se manman sè Rebecca. Bondye beni chwa tout moun paske e premye fwa m vin nan legliz la. Mwen santi m kontan anpil paske. W ap fè manman dous, w ap chame l. W ap chame l. Mwen santi m kontan anpil paske mwen wè Nadège nan legliz. Mwen santi m trè fyè. Yes. Paske menm ke m pa ko fè pati legliz mwen menm, men mwen menm m santi m trè fyè pou Nadège. Yes. Bèl bagay. Se premye pitit mwen. Yes. E pitit mizè mwen. E pitit m pase plis mizè avè l. Sèl sa m ka di Maestro, paske m toujou di Maestro. Mwen di Nadège pa gen papa paske li nan men m depi lè l gen 6 mwa. Se kadyològ ki pral geri kè ki brize a. Vrèman? Sûr. Ah bon. Se mwen menm ki fè tout bagay, se mwen ki papa, se mwen ki manman. Sèl sa m ka di l, li kounye a, li pral gon papa. Li deja gen papa. Li pral gon papa. Paske se Maestro k ap papa l. Mwen menm, mwen manman l. Mwen pwomèt yo m ap toujou avè yo. Bèl bagay. Si yo adrese m nan tout sa y ap fè. Yes. Si yo mete m ladan l, m ap toujou avè yo. Men si yo pa mete m ladan l, m p ap avè yo. W ap gade. Non, m ap gade. Yeah, se nòmal, yes. Paske se yon pitit m renmen anpil, menm ke de pafwa, ou konnen, gen timoun nan lè w pale avè l, gen de bagay. Men se yon pitit mwen renmen anpil paske pitit mizè m li ye. Jodi a la, ou fyè, ou kontan pou seremoni sa? M kontan anpil, m kontan anpil paske Maestro, m ap remèt ou Nadège. M pako remèt ou, m ap remèt ou. Ann aplodi yo silvouplè. Ok. Byen, byen. Ban m yon ti pasyans. Ban m yon ti pasyans. Ou konnen nou te gen fiyansay. Kote bag nou gen, bag fiyansay. pasyans, fanmi Chekina. Senyè Pè, nou beni non w, nou di w mèsi pou moman sa a. Mèsi pou premye konferans fanmi an nan ane an. Mèsi pou tout bagay. Pè, nou prezante w bag sa yo ki se senbòl kontra fiyansay Maestro avèk Sè Rebecca e Sè Rebecca avèk Maestro. Senyè, nou priye w pou ke bag sa kapab transfòme an bag maryaj. Y ap pote bag sa pandan yon ti tan kòm siy ki di Sè Rebecca li angaje avèk yon moun e ki di pou yo kapab antre nan maryaj. Senyè, m priye pou kapab beni ano sa yo pou nou, fè gras fè, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. Se sa pou. Pou sa, maestro, ann ale, ale. Ok. Èske nou ka pèmèt legliz la wè, silvouplè? Ok. Ann ale, maestro. Kòman w rele ankò? Bekalòv? Bekalòv. Bekalòv. Jodi a. Jodi a. Devan tout legliz lan. Devan tout legliz lan. Mwen pran w kòm fiyanse mwen. Mwen pran w kòm. Kòm siy. Kòm siy. Ki di. Ki di. Mwen se fiyanse w. Mwen se fiyanse w. Ou se fiyanse m. Ou se fiyanse m. Mwen ba w bag sa a. Mwen ba w bag sa a. Kòm senbòl. Kòm senbòl. Angajman mwen. Angajman mwen. Ke m ap antre avèk ou. M ap antre avèk ou. Nan maryaj. Nan maryaj. Pou yon bèl lavi. Pou yon bèl lavi. Pou tout tan. Pou tout tan. Mwen pwomèt ou sa. Mwen pwomèt ou sa. O non de Jezi. O non de Jezi. Ann aplodi yo silvouplè. Mwen pwomèt ou. M ap antre avèk ou. Nan maryaj. Pou yon bèl lavi. Pou tout tan. Mwen fè w pwomès sa yo. O non de Jezi. Amèn.